Silvouplè de gras, au nom de cet amour, m pa konnen kote nou soti avè l la, sispann avèk bagay sa yo. Yo p ap itil nou anyen ke fè nou soufri plis. Pou gade pou kanaval moun sa yo ki kouri kite kay yo, kouri grenpe monte Laskawobas, monte Ench, sa k al Beladè, etc. Sa yo t ap goumen, yo t ap konstwi kite dèyè, jis rete dèyè. Alò l fasil konsa pou nou. Kilè n ap pran tan nou pou n konstwi? Bon, si n pa ka konstwi komin nou, n pa ka konstwi depatman nou, kilè n ap konstwi yon peyi? Nou tout nou tounen e chas a lòm n ap fè. Nou pa konnen pou ki rezon yo di nou ale, n ale. Se dikte n ap pran, yo di nou adwat, n adwat, yo di nou agoch, n agoch. Men vè kisa, pou ki objektif, ki finalite bagay la si se konsa nou fè l? E pandansetan, m pral ouvri yon lòt parantèz la ki fè nou trè lèd kòm moun, gon pakèt lòt moun k ap pwofite de sitiyasyon sa a pou menm moun ki nan doulè kite kay yo a, peye po kase a une fois de plus mal. M ap pran le ka de moun Laskawobas ki te konn vann 3 sachè dlo pou 5 dola. M etone wè ke nou fè je nou byen chèch n ap mande 5 dola pou 2 sachè dlo. Dlo a fèt la. E la dlo sa ye. Nou pa bezwen goumen avè m, dlo a e la l ye. Moun yo nan sitiyasyon yo ye a, okontrè se ba yo pou n ta ba yo dlo. Letan ke Ayisyen te konn sa k te rele inite, te konn sa k rele met men ansanm, letan ke Ayisyen te konnen sa k rele konbit, se bay pou n t ap ba yo dlo. Nou monte dlo a. M ap tande plizyè moun k ap rele anmwey nan radyo, k ap rele anmwey, plenyen, poutèt kisa, paske pwodui yo nou gentan monte yo, paske fwontyè pa ouvè, pa gen machin k ap desann. M kapab konprann ke lè n ap bezwen al achte, nou pa konn kòman bagay la pral ye, men gen de fason n ale, n egzajere. 10 goud pa 10 dola, e gen gran diferans. Lè w met 10 goud sou yon pwodui, avèk lè w met 50 goud sou li, gen yon gran diferans. Se 40 goud anplis li vin ye. Kou kiyès w ap peze la? Ou p ap nan okenn pwoblèm, ou p ap bezwen moun ou menm? Kot santiman imen an? Se la a m ap tann bèl moun nan. Kot konsyans nou? Nou p ap janm bezwen moun ki fè nou pa ka ankadre moun, nou pa ka pran ka moun. Èske nou p ap janm bezwen moun tou? Paske m pa wè sa gen okenn sans pou de seri de frè avèk sè nou ki nan kouri nan pwent depatman la a, pou lè yo rive de seri de lòt kote, pou nou aji jan n ap aji a. E m ap felisite chak grenn moun ki fè efò, paske gen anpil, anpil moun ki fè efò, ki ede moun, ki pran moun lakay yo, ki ede yo, menm chofè moto yo, m ap felisite yo. Bò plas la, pandan de fwa m jwenn ak kòbèy jòn yo k ap fè yon kèt pou yo sipòte de seri de moun ki gen pwoblèm. Te gen moun ki vini nan plizyè estasyon k ap plenyen pou timoun ki pèdi, pou wè kòman moun yo ki pa menm konnen youn lòt ap ede. Sa a m dakò avè l, k ap mete men, k ap sipòte lòt la. E se sa nou bezwen pou n fè, pou n reveye konsyans nou, pou n rete bèl la. Paske tout sa nou genyen bezwen fè, nou pa janm vle chita fè l, ki mete nou nan tout deriv sa yo, se chita pale bò kote tab konsètasyon an, kote nou tout ka pale youn ak lòt, je nan je, kote ougan an ka chita la a, epi gen pastè a, gen pè a, genyen masonlòj la, gen kabalis la, gen gran nèg la, gen gran fanm nan, gen malerèz la k ap chèche lavi a, gen pwofesè lekòl la, gen elèv yo tou, paske gen de gran jenn, gran timoun ki sa nou pral, nou rele filozòf yo, ki yo menm tou gen mo pa yo. Gon pakèt kouch moun ki dwe chita ansanm pou pale ki pa janm vle fè sa. E se depi lontan, lontan n ap plenyen pou afè dyalòg nasyonal sa a. E pa chita pale a vin fè nou lennmi. Poutan se pa vre, nou youn pa ta renmen mal pou lòt vre.